Rose, bon gon lòt nèg Rose epi kounyè la. Ki zen sa Rose? Sa Daniel ye pou ou? Mennaj mwen. Atan, atan, atan. Sak gen zen ap gen zen. Konn gen zen pral gen zen pi rèd. Paske mwen menm son machann zen m ye, se zen m vin fè. E nèg Chili an menm, sa l ye pou ou? Mennaj mwen. Ah, ou gen 2 nèg. Daniel li konfime w sa l gen 2 nèg baz. Hey! Daniel, ou la? Je t'aime, So. Bye. Oh. Oh, oh. Men ou menm Daniel, ou menm ou gen aksè avèk kò l? Si m gen aksè ak kò l? Wi, si w gen aksè avè l li menm. Èske w gen aksè avè l kòmsi fizikman ou wè l, ou wè Rose? Wi, wi, non, m pa, tankou la mwen menm, lè ap viv, Rose ap viv New York, mwen m ap viv Sen Thomas. Ak Sen Thomas la, on state? Dikou, Sen Thomas, Sen Thomas, dikou m gen pou m monte, m te gen pou m monte New York mwa desanm. Paske m gen kèk papye m ap tann yo fin rezoud yo avan, kat travay, tout sa, m pa vle monte san m pa rezoud tout bagay sa yo. Dikou, m t ap tann pou m monte. On peyi difisil. Men franchman, so. Men Rose, poukisa w fè ti nèg la sa menm? Misye renmen w menn. Sa fè l mal, poukisa w fè l sa? Rose, ann pale non, Rose. Bebe, sa w fè la? Oh, li di w bebe, sa w fè la, wi. Se fini, bro. Wè, m di w, bro, mwen, m te toujou di w sa, ke lè m ap renmen, m bay tout mwen menm. So, m pa nan on fanm agoch, on fanm adwat. Lontan, m te gen anpil fanm, m toujou di w sa. E nenpòt moun nan antouraj ou ka konfime w sa. Nan antouraj mwen, tankou lè ka moun mwen pale, moun m fò pale avè yo, so yo kapab konfime w sa. So, sè dènye tan, mwen, depi lè mwen kite Ayiti, m jis chanje. Lè m renmen avèk yon fi, m gen laj, laj ap monte sou tèt mwen, m pral gen 30 ane, so m di ke m pa, li pa le moman ke m ap jwe isi, ap jwe agoch. Si m chwazi yon moun, ok, m chwazi yon moun pou m avanse, pou m sèvi, pou m. Kounye a la, poukisa w rele nan show sa la? Yo! M te konfime w sa, ou te di non. E mwen, m pa nan fè double jeu, so. Ou renmen nèg ou, ou renmen ex ou, just viv ak ex ou menm. Oh, m pa t gen tès Men m te di m p ap kite w. M pa t vin nan pou m te kite w, pou m te lage w kòmsa. Men, anfèt, m te di w ke ou te rele nan show a, epi ou di m non ke ou pa rele nan show a, ou plede ansanm avè m, ou fache. Malgre sa, m pran pòz, m ba w rezon. Epi, m fè w santi ke m konnen w pa t rele. E poutan, mwen, m sèv, m konnen w rele, m fè sèman, m di w ke w rele, ou di non. Just mentnan, si m tande w rele ankò, m vle konfime sa epi m fini ak sa. So mwen m pa, m toujou di w ke m pa renmen a mwatye. Lè m renmen, m renmen.